man. E sa fi sa pral di m la, mesye? M pa gen yon goud nan pòch mwen, jodi a anivèsè l. M pa ka pa ale, m oblije ale kanmenm. Si m pa ale, l ap pi mal mwen. M oblije ale. E bagay sa, e nan, avan l al nan fèt yon zanmi, gen pil kado, pil chanpay. Chet man, kounye a li ka panse m ap pot kado, m ap pot chanpay wi. E sèl 10 dola sèlman m gen la, pou m al achte yon pòm nan makèt la. Chet man, sa m ta fè la? Kisa m ap fè? M ap achte yon pòm pou li. L ap renmen pòm nan wi, l ap renmen l. Imedyatman m achte pòm nan pou li, m bon nèt. Se 10 dola ka achte pòm. M ap oblije jere l. Claro Beats. Cheri, ou pa fè m pa pote anyen pou ou. Kòmsi fawouchè w ap fawouche m nan? E pa fawouche, mennaj ou l ye. L ap vini kanmenm paske li te di l ap vini. L ap vini kanmenm. Li te di l ap fè w sipriz. Wi. Claro Beats. Ou konnen li poko ap travay. Claro Beats. Ah, ou wè lè fèt mwen an, kòman bagay yo te ye. M te gen pil chanpay, ki pil gato. Mwen ma ou mennaj ou gentan ap travay, mwen mennaj mwen poko ap travay. Oh, li te rele m cheri, li di gato k ap vini cheri. On ti graten. Chanpay m ap vini. M pa renmen lè w ap delivre. Bon, e pa yon graten li ye vre. Mwen renmen mennaj mwen. Depi gen fèt, li toujou o pan. Poukisa w ap denigre l konsa? Bon, li pa anyen vre. Ou pa ka di mèt sa. M pa renmen sa. E wè e zanmi m ou ye, wè e bon zanmi. E ou pi bon zanmi m, men m pa renmen lè w ap. Non men fò m ka ba w, fò m ka mete w nan limyè wi cheri. Mwen nan limyè w ap mete m. Bon, moun nan pa anyen. Li pa. Ou wè lè chanpay gato k ap vin la cheri. L ap vin sa pot chanpay, l ap pot gato, l ap anfen. Epi tou li di m konsa li gen yon sipriz. Hey! M ta swete wè sipriz sa. E li m ap tann, ou wè li mwen m kè m kontan la. Sèl sa m konnen, pa m nan ap gen plis. Ou konprann pase m konnen. Pa konpare mwen, m pa dakò lè w ap vin konpare kò a pa m. Fò m konpare ma chérie. Chak moun gen chwa pa yo. Antoulèka ma chérie, m p ap gentan wè rete pou m gade ti tèt sipriz ou a, fò m tande sesi, sela. N a pale tande. Byen fete a mari pa manyen w. Mèsi. Claro Beats. Hi! Sa l ye la? Oh chérie. Oh. Joyeux anniversaire bébé. Oh, sa k ap fèt? Chéri. Ah, tout pa anfòm. Joyeux anniversaire. Ah, chéri, m tèlman mache, m swe. M tèlman mache, m swe. Ou wè sa m di w? M fè sakrifis pou ou, chéri, m fè sakrifis. Ou wè sa m di w? Bòn fèt, bébé. On gwo kado pou ou, bébé. Fò ta fèmen zye w, cheri. Fò ta fèmen zye w. Fèmen zye w, cheri. Sa w fè m la? Ou fin di m w ap pote gato, w ap pote chanpay, kounye a kot sa w pote ban mwen la? Kòman sa, cheri? Jodi a se anivèsè m li ye. M pa t gen kòb, cheri. M pa t gen kòb. A monchè, oh, a monchè, ou ta fè yon ti sakrifis. Oh, ebyen, m p ap travay nan biwo leta non, cheri. A monchè, oh, fòk ou ta travay nan biwo leta? M te ka, m te ka. Fèt mennaj ou? M te ka ba w tout latè, cheri, men m pa gen sipriz la m mande w pou anyen. Cheri, ba w pouse m. Pa pale avè m. Sa w fè m la cheri? Pa pale avè m. An kalte, m swe m pran solèy pou ou. E sa w fè m, pa vre? Zanmi m nan te gen. tout jounen l ap di m sa m ap fè a, Gade. Se ou pa pran. Ou wè, m pral kot Pèzo. M pral kot Pèzo. Poze men. Sa w genyen move konsa menm? Ah men m pral kot Pèzo men, m pral kot Pèzo paske jèn fi kounye a papa, monchè, m pa ka eksplike w sa, m pral kot Pèzo men. Ah, ou gon pwoblèm wi. Ah monchè, depi sou lè w ap toujou wè m gon pwoblèm, paske m gon pwoblèm men, m gon pwoblèm. M pral kot Pèzo, paske wè jèn fi kounye a men. Wè jèn fi kounye a papa. Veye w tande frè m. Enben ok. Oh Kevin, ki pase menm? Anfòm wi, anfòm wi. Kote w pral la menm, m wè w prese konsa? Ah monchè, m pral kot Pèzo menn. M pral kot Pèzo. Oh, sa Pèzo genyen menn? Ah monchè. Talè m te fèk avèk misye la wi menn. Monchè, nou tou, ou pa banm kesyon w ap poze nèg. Ah monchè, bon e zanmi nou ye monchè. M ka pale avè w monchè. M pa ka pale avè w kounya. M pa ka pale avè w. Zanmi gade non, fò jere bagay yo papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, n ap ale. Yeah, yeah, yeah. Kote lakay la? Eben gason, eben, ou ka ale gason, ou ka ale. Nou mèt ale monchè. N ap ale, n ap ale gason, n ap ale. Nenpòt sa gen la? M ap fè yon apèl pa janm vle pase. Madolia! Madolia! Balo! Sa telefòn sa gen la? Gade mwen, gade mwen pitit mwen. Bon papa, jodi a gwo anivèsè m pou eta. Sa k ap fè nèg ou la? Papa, m ap sòti. M ap sòti. Ou konnen jodi a anivèsè m. Kote w frekante, kote w prale? Si m gon zanmi m vin la, m ap Ki kote? M konnen jodi a anivèsè m. Madolia, mwen se. Li mete, men, vin ba yo Madolia, vin ba yo. Li mete telefòn nan mwen. Li men mwen. M pa konnen lekèl nan men, m pa konnen. Li men mwen. Li men. Ou wè pa bon papa, batri telefòn nan pa bon. Kote w prale? Ka papa, m ap vini, m al chèche yon moun. Kounye gèt mesye, m ba tifi a telefòn nan yon fason, li met li yon lòt fason. Sa k pase l la? Kounya l antre, kounya l sòti ankò. Bon, yo kòm sa fèt li, bon pa gen pwoblèm. Fò m kontinye ouvè telefòn nan wi. Ah nou anfòm wi, nou anfòm e nou la n ap swiv cheri. Oh, ou fre anpil wi. Ah nou fre, okontrè m pap ka pale avè w non. M al kot Pè Zo la. M al kot Pè Zo. Sa w genyen, sa Pè Zo genyen? Ah, Pè Zo, m tèlman bezwen Pè Zo. Paske Manyolia, m achte yon kado pou li. Li pouse m, li lage m atè. M pa renmen a Manyolia ankò. M pral kot Pè Zo kounya la. Wè, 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 jèn fi kounya, m pito al nan pè kounya, m pa pral koze a jèn fi. Ok? Gade, n ap pale. Pè Zo, Pè Zo. Sa gen la? Oh, sa gen gason m? Tout bagay anfòm? Nou anfòm. Monchè, etenn radyo la, etenn radyo la. Paske nou pral pale bagay serye la. Pa gen pwoblèm. Non, talè, talè frè m, talè. Fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe. Kòman sa gen la? La son pwovizyon m gen la. A non sak sal ou. Talè, vin la, talè, talè, vin la, vin la, pran sa, pran sa. Chita la, chita la. Sou blòk la m al chita? Chita la gason m, chita la, la pou chita. Sa m pa renmen avè w la wi? La pou chita. Sa w gen gason m? Ou konnen m te renmen a ti pitit la. Manyolia. Wi m konnen. Jodi a anivèsè l. Nou pran solèy. Ou konn jodi a e fèt Manyolia? M konnen. Ou konn sa trè trè byen. M konn sa. Jodi an e fèt li. Wi. M pa gen kòb, ou konnen m p ap travay pè zo. M konn sa. Paske si m t ap travay, ou pa t ap mete m chita sou wòch, sou bout boutèy, Non, fò pa di sa, gason. wòch ki fèt anba siman sa. Fò pa di sa, paske sa son pwovizyon m gen la. Papa, poukisa w kite l chita atè a? E pwovizyon? Non, e la m ka mete l chita, m ka mete l chita la, m gon pwovizyon ki gen la. La se te chèz madanm mwen, depi lè madanm mwen mouri an, m pa met lòt moun chita la. Bon, te ka mete l chita sou chèz la. Non, e la li pa bon. Atè, atè al mete l. Atè mwen, silvouplè. Atè al mete l. Atè mwen, silvouplè. Pè zo, m gen kòb. Ok, ann kite sa, ann kite sa. Ban m di w. M achte yon kado pou Manyolia, li pa pran l nan men m. Kot kado a? A m kite l atè a, m kite l atè a. Enben poukisa l pa pran l? M kite l atè a. Apati de jodi a, m pa renmen a Manyolia ankò. Fò pa fè sa gason, fò pa fè sa. M pral nan pè, tande, m pral nan pè, m pral nan pè. Non, si w al nan pè, ou p ap ka marye ankò. Fò pa fè sa monchè. Jere afè w avèk a Manyoli la. Chè, oh! Sa sanble yon lòt nèg li gen la. Oh, Pè Zo, gade, m pa t kite manyoli a tout bon non. Gade, sa sanble on lòt nèg. E pa depi ou pa gen kòb ou pa anyen. Gason! M nik kite w lòt bò a la, ou kite pou lòt nèg. Manyoli a! Oh, e pa depi. Pè Zo. Cheri! Cheri, m pa t kite avè w tout bon non. E jwe m t ap jwe. Adosan! Papa, m ap prezante w mennaj mwen, Ashley. Ash, Ash! Ah, Ash, ah, Ash, Adosan! Wouy! Monchè, m kontan wè w, papi. Mwen menm tou, gason. Monchè, m p ap kapab rete non, m pral fè yon ti pale ak Manlè, paske jodi a se anivèsè l. Pa gen pwoblèm. M ap fè yon ti antre, epi n a pale aprè. Mwen kanpe deyò. Nou ka fè kou. Nou ka, e pou nou, nou ka soti, nou ka soti. Si w te gentan fre la, m t ap menm fè yon ti soti avè w. Non, bon, bon, bon. Cheri, n ap antre pou nou. Kay pou nou, kay pou nou. Pè a, m ap vini, tande cheri. Kay pou nou, mèt antre. Pè Zo, ou asepte bagay sa? Sa ye? Manyoli, Manyoli avè m li ye. Sa ye, gason? Avè m li ye. Sa ye? E pa depi ou pa gen kòb nan peyi a ou pa anyen. M te kite wè m pa t ap ka posede w. M te kite wè m pa t ap ka posede w.